Premyè dam nan, Sophia Martelly, te rankontre madi 6 septanm 2011 lan nan Palmi 20, nan Petyonvil, 9 jenn ayisyen ki soti nan klèb kominotè nan depatman Sant, Nòdès, Sidès ak Lwès, ki sot reprezante Ayiti nan gwo reyinyon entènasyonal sou lajenès ki te fèt nan Katye Jeneral Nasyonzini Nouyòk, 25 ak 26 jiyè 2011 lan. Madam Sophia Martelly te vle diskite ak jenn anbasadè sa yo sou ansanm rekòmandasyon ki te fè objè entèvansyon yo nan tribin Nasyonzini an. Se konsa, echanj yo pandan rankont sa a te fèt sou finansman etid inivèsitè yo an favè jèn yo, entegrasyon sosyal yo, valorizasyon eksperyans yo, devlopman antreprenarya ak volontarya imanitè lakay yo. M panse ke li enpòtan pou nou ka aprann lòt jèn yo enpòtans partage de connaissance, enpòtans ke volontarya genyen pou le bien-être de la communauté, et qui veut dire de la communauté, n ap kòmanse pa seksyon kominal yo, depi seksyon kominal, katye lakay nou, lè nou fè l vin bon, nou fè kominote nou an vin bon, kominote an vin bon, ainsi de suite, jiskaske peyi an vin bon. Sa vle di ke li enpòtan pou nou menm lajenès lan, nou aprann jèn parèy nou yo, e menm granmoun ki pa konnen yo, ke youn nan nosyon fondamantal, youn nan valè ke nou vin pèdi yo, se non sèlman le respect d'autrui et le partage, e se pa pataj sèlman bay yon tas kafe, pataj konesans lan li enpòtan, paske si w aprann yon bagay pou kenbe l pou ou sèlman, ou pa, w aprann li, se pa pou pwogresyon, ou pa fè l pou devlopman peyi an, ou fè li jis pou satisfaksyon pèsonèl pa w. Se Global Movement for Children ki fasilite rankont sa a atravè yon komite pilòt ki gen ladan l UNICEF, World Vision ak Plan. Rankont la te pèmèt reflechi sou reyalite jenn yo nan Pòtoprens, men sitou nan zòn rekile ann Ayiti yo. Sa mwen te renmen anpil nan aktivite sa yo, se paske se pa t yon janm yon granmoun, ni yon moun te gen plis laj pase m, moun te pi gran pase m, m pa konnen yon vyeya ki ta pral di ke timoun nan gen dwa, respekte dwa timoun nan. E se te nou menm andedan kominote nou yo te pran, yo te fè nou, yo te fè nou mete, paske se nou menm k ap pale de sitiyasyon nou, se nou menm ki t ap defann sitiyasyon nou nan radyo. Nou te konn menm gen aksè a yon, avèk le Petit Nouvelliste, nou te konn ekri des textes pou nou te defann dwa nou, pozisyon nou. Nou te konn ap fè emisyon radyo nan yon radyo ke yo te ba nou aksè. Nou te konn fè, menm atravè penti, nou te konn defann dwa nou. Se nou menm antanke timoun, paske se nou menm k ap viv sitiyasyon, se nou menm ki ap defann dwa nou, k ap di ke se nou menm ki sibi, se nou menm, men kisa nou vle. Premyè dam nan te vle tande yo, konprann demach yo ak atant yo pou yon angajman ki pi efikas. Pandan l ap fè konpliman pou odas ak bèl entansyon jenn sa yo, Madam Martelly ap soutni kòz yo. Li ankouraje yo eksprime deziderata yo, pataje eksperyans yo ak inisyativ yo nan kesyon angajman sitwayen nan kominote yo chak. Jenès la kontinye rete youn nan gwo preyokipasyon biwo Premyè Dam nan ki angaje l enpi vle envesti l chak jou pi plis nan ankadre jenn yo, nan edike yo pandan l ap envite yo a plis moral ak etik.